Se sa fè avan yè, gon nèg ki moute nan telefòn mwen, li menase m. E bon, telefòn nan se 31 48 90 45. Misye menase mwen, li di m l ap ban m yon bagay, li konnen m pral pale, e l ap ban m yon bal nan bouch. Bon, m di misye m pa gen okenn pwoblèm, mwen menm e bouch mwen, bon, m ap toujou pale, pa gen nèg ki ka fèmen bouch mwen. Men, nèg, kèlkeswa moun nan, li rele m. Lò fin rele mwen, li joure mwen, mwen retounen telefòn nan ankò, m pale avèk li. M di l se pou ou m ap goumen wi, poukisa w ap touye m nan? Kèk kòb ou pran nan men moun pou touye m, epi lè w fini m ap goumen pou ou, moun nan lè l fin, lè l fin ou manje lajan, li menm ankò l ap fè touye w. Paske ou voye touye yon moun ki pral lou sou lestomak ou. Bon, tout kesyon sa yo, fò w reponn telefòn. Fò w konn kiltive amitye w avèk moun. Si moun ap ba w kòb. Mwen menm mwen te kandida. M fè esperyans la, m gen 2 telefòn. M gen telefòn, depi boujwa rele m ou ban m kòb pou jwenn mwen. Paske ou k ap ban m lajan, fò w jwenn mwen. M gen yon telefòn pou malere. Telefòn malere a, depi malere a rele m, fò malere a jwenn mwen tou. Paske malere a pral vote pou mwen. Wè, depi yo envite m nan yon reyinyon, si m pa ka ale, m voye reprezantan m. Lè m pral rankontre blan, m pa al pou kò m. M pa al pou kò m. Paske fò m ale, yon chèf pati. Pou m fè enpresyon, pou nou pa twò etale sou kesyon an, gen lòt bagay serye pou nou pale. Mesye Célestin pa t konn sa yo rele yon chèf de pati. Li pa t konnen, paske li pa t janm pase nan yon pati, li pa t janm yon manm òganizasyon, se premye fwa l ap fè yon eksperyans. Ou konprann? Li pa konnen ki pwa yon chèf de pati, e sitou nan yon kanpay, e sitou yon nèg tankou Anacassis ki mouvmante tout pwan, ki aktif, ki tout kote. Yo di.